kay la. Sa vle di se kay la sa. Antre, antre, ou lakay ou wi, ou lakay ou, ou konprann? Ok. Ou lakay ou, sa vle di, ann fè yon ti chita, pase. Chita, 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 chita. Mèsi, frè m. Ay. Kòman vwayaj la te ye menm? Ah, ou konnen, vwayaj la te antre de. Antre de, ou konnen wout lan di, ou konnen pa rapò avèk jan sitiyasyon yo ye. Ou konnen kouri n ap kouri paske lakay pa bon, nou pa gen peyi, nou pa gen dirijan, nou oblije. Wi, wi, sa se klè, sa se klè. Paske m pran nouvèl e fwontyè a fèmen anba Elias Piña, bon, lè ou rele m ou di m ou nan wout, bon m di Bondye mèsi anpil. Paske mwen m panse ke ou pa t ap ko ka vini. Bon, ou konnen fraktè ki t ap mennen m nan, li enpe konnen, ou konprann? Ok. Li enpe konnen kòmsi li yon jan e gen anpil kontak, li oblije kòmsi fè dèy, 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 dèy kontak. Fòk m di w sa, e tèt m monte pou m ka rive nan Kanada. Sè m, sa k pi enpòtan ke Bondye fè ou vini, ou konprann, paske pou jan Ayiti ye la, sa te vrèman ban m pwoblèm, ou konprann, paske e tout lasent jounen se katouch, ou konprann, peyi a pa janm ka stab. M p ap ba w manti, m vrèman kontan jodi a Bondye fè ou vin Sendomeng la, ou nan peyi a. Mwen, mete w alèz, mete w, ou lakay ou, ou lakay ou, ou lakay ou. E m pa konnen, e m te gen pou m t al achte yon pika pollo pou ou, men m pa konnen ladan l m gen ti ji la. Di m Bon, ou pa bezwen fatige w, paske mwen te manje nan wout la. Wi, men fò ta gen yon ti ji, wè. Bon, pa gen pwoblèm, mwen pran yon ti ji. Se gade sè m, mesye. Mwen kontan wè w tou, frè m, m kontan wè kay lan, mwen kontan ansanm avèk ou. Sè, men sè m p ap ba w manti, ou toujou rete bèl la. Mezanmi, peyi a pa bon se vre, men sa m renmen nan moun Ayiti a, menm si peyi a pa bon, yo pa lage kò yo. Ou konprann, yo fè efò. M renmen sa, m apresye sa anpil, sè m, m apresye sa. Konnen ou pa ka lage kò a. Konnen ou pa ka lage kò a. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. M resevwa l, frè m, e m pataje l avè w. Kounye a la. M kontan wè w, m kontan wè w anpil. Oh, mwen menm tou, mwen menm tou, sè m. Kounye a la, m pral degaje m la pou m fè w jwenn travay nan peyi a pou travay. Ou konprann? Bon, ou wè m kite lakay, se pou pa. M konn sa, m konn sa. Ou konprann, se nan ide sa menm. Ou konprann, se nan ide sa. Se nan ide sa menm ki fè ou bò isi a la menm. Mezanmi! Ay! Dat Bon, met alèz. Dat nou pa bo ansanm. Bon, mwen, ou konnen mwen m pa al Ayiti souvan, sè m. Ah, ou pa mande pou manmi? Bon, m gen, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Lè madanm sa ap plenyen pou ou la. Bwè, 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 bwè. Mezanmi, pa di m ou pa fatige. Bon, fatig la nan mwen menm, men ou konnen fò n pale. Paske. M pa ka lage kò a. Se sè m ou ye. Se, bon mwen, depi m konnen w ap vini, ou pa fè vwayaj long sa yo. Paske depi lontan m te toujou di w vini, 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 kòmsi sa pa t twò enterese w. Sa pa t janm nan ide m, men jan peyi a vin ye a, bagay la vin dejenere, m oblije. Paske m te toujou konn di w, m tande Sendomeng moun ap mouri, y ap fè masak sou Ayisyen, se pa tout kote l konsa. Tankou nou menm nan kapital la kote nou ye a, poutan m genyen m ap viv nan zòn sa la, sa vle di bagay sa yo se tande m tande yo. Se kòmsi m te kapab di w yo pa pase nan peyi a pou mwen. Ou konprann, m te toujou ap di w sè m vini, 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 paske Ayiti pa ofri moun anyen. Sa k fè m pa t vrèman enterese, se pa rapò avèk, ou konnen, ou mete viza, yo aprann mwen fòk ou tcheke chak mwa, oubyen si w pa tcheke, depi mwa a rive w gon kantite kòb pou bay. Ah wi. Ah wi. E sa, majorite Ayisyen ki ap viv avèk viza pa bò isi, se de sa yo plen. Ou konprann? Bon, sa ki ilegal yo menm, gon afè de Uber pa bò isi. Ok. Uber driver, sa vle di Ayisyen yo, anpil nan yo se sa yo fè. Men tankou, e kisa k Uber a, kisa k driver a? Ah, Uber a, ok, se yon konpayi taksi, ou konprann sa m vle di w lan, ki ou gen aplikasyon an sou telefòn ou, ou konprann, imedyatman ou fin telechaje aplikasyon sou telefòn ou, epi ou kapab solisite l kote w ye a, epi l ap vin jwenn ou. Paske li gen kat jewografi a nan men l. Ok. Ou konprann, se konsa. Mezanmi, ou pral konn tout bagay. Ou wè sa m vle di w la? Paske ou konnen Ayiti, teknoloji a yon ti jan pa bò isi, pi avanse, sa vle di ou pral konn tout bagay. Mete w alèz pou lakay ou. Donk, ou konnen, an ka di n ap eseye pou n wè kijan nou kapab adapte nou avèk sistèm nan. Ou konn kiyès nou ye deja. Depi ke nou rantre yon kote, nou toujou eseye pran fòm nou. Bon, m di w, m pral fè w jwenn djòb. Deja, m konnen w te konn travay nan estasyon radyo Ayiti, m konnen w fè yon pakèt bagay paske w se yon moun ki toujou ap kreye, m konnen w pa ret chita, sè m. Non. Kòmsi m se yon moun ki gon espri de kreyativite, men anpil fwa m konn eseye lòske sa vin kòmsi m vin jwenn, an ta di echèk. Ok. Gen de pafwa m konn eseye bay vag. Dèfwa tou kèk ti pwoblèm teknik, ou konprann. Ok, ok, ok. Mesye, bon, fòk ou al chanje w, konprann, epi pou al fè yon ti repoze w, m pa kenbe w twòp, paske m ta pral achte pika pollo pou ou. Piga pou yo se manje chinwa yo, paske pil vyann, ou konprann, ta pral fè w soule avèk vyann la, men ou di m. M konn sa, m konn sa. Non, mwen oke, mwen oke. Mwen oke, donk ou pa bezwen fatige w demen si Dye ve, oubyen aprè demen wa achte piga pou yo ban mwen. Ah, ebyen, pa gen danje, sè m. Ebyen, chanm nan dèyè a la, e fò m ta montre w chanm nan, epi ou konprann sa m vle di w la, epi w ap, ou lakay ou. Oke. Ou lakay ou. Ebyen, m kapab rantre a valiz la? Oh, sè m, sè m, sè m, ou lakay ou, lakay ou. Sè m. Ou pral travay? E wi, m pral travay, wi. Men, tankou m wè ou al travay, ou pa pran anyen. Èske dabitid, nan travay la ou abitye manje oubyen ou toujou fè yon bagay avan ou sòti? Ah, sè m, se yon bèl kesyon ou poze m la. Sa vle di ou konnen, e manman timoun yo, e mwen te genyen an, ou konnen, jan w wè kay la, sa vle di, e li jwenn yon ti travay, ou konprann, epi pou nou ka fè vi a, ou konprann sa m vle di w lan, epi li te oblije, istwa long, ou konprann sa m vle di w lan, li te oblije ale travay avèk yon dam, epi pandansetan lè l ap travay avèk dam nan, epi m vin pa ka konprann sistèm de fonksyonman, m vin pa ka konprann kòmsi se yon moun ki t ap ban m manti, ou konprann? Epi sa vin fè nou separe, epi separe a tou, jan nou vin separe a vin fè l pa sòti avèk anyen prèske, epi kay la, ou wè kay la konsa. Kounye a m te konn manje, l te konn fè ti manje pou mwen m al nan travay, depi lè a, si m kapab, m kapab, m pa kapab, m pa kapab tou. Epi m manje nan lari, ou wè sa m vle di w lan. E, men kounye a m panse sa sipoze chanje, paske antanke ti sè w mwen. Ah wi, m pa p ba w manti paske mesye tèlman mete m nan travay la. Ou pa bezwen di m. Bon, gon patnè ki rele Johnny menm. M gen pou m montre w misye, misye tèlman djòlè. Misye gen madanm, misye toujou ap anmède m lè l pot manje. Bon, dèfwa m konn pot manje m ba misye goute menm 100 sèl yo, 100 sèl. Bon, gon afè diri azi bò isi, ou gen pou wè diri blan epi w frize, ou gen pou wè bagay sa. Ebyen sè m, e w ap gade la, w ap ouvè, w ap wè tout sa k gen la, ou konn fè manje. M deja konnen lè m vini se koupe m ap koupe nou pase nou menm ras sa a m konnen nou bon nan fè manje nou. Enben oke frè m. Enben sè m pase bòn jounen tande sè m. Ale. Enben oke, enben oke. Dakò. Oke, oke. Bondye avè w. Oke, oke, ou menm tou. Dakò. Mesye o, jan m wè frè m resevwa m la a, mesye. M souvan tande yo di lòm chanje a tou moman, men kòm mwen konn kiyès frè m ye e jan m wè l resevwa m la a, akèy sa m pa kwè l ka chanje non Jezi, pa kite l chanje non. Waw, m santi m ap viv. M kouri Ayiti pou strès, men jan frè m resevwa m la, m santi s on lòt bagay. Malgre yo di pa bò isit depi w pa gen papye ou pa anpè, men akèy la sèlman m santi sa sifi. Mèsi Jezi pou frè sa ke w ban mwen. M ap fè ti travay, aprè sa m pral fè manje lè l vini. Pou l jwenn ti manje l alè, paske lè moun nan pa gen madanm se frè w li ye l ap sipòte w. Se lè w wè moun nan pa gen madanm, se gason l ye. Ou konn konbyen tan l gen depi l ap mal manje. Mwen m la antanke ti sè, e jan l akeyi m la, fò m rezoud pwoblèm sa. Menm si li ta vin gon madanm, li p ap pran nenpòt bagay tou. Se talè pou sa l pral vini, m ap kite sa la. Epi, m al gade kisa m jwenn nan kwizin nan. M degaje m pou m gentan fin fè tout sa m ta dwe fè. Talè, ban m kite baryè la. Pou m kòmanse esiye. Bon, m siye aparèy la pou li. Jan frè m se yon gason ki pwòp, men l pa gen tan. Podyab malere m nan. Jezi pwoteje l nan lari a wi Senyè. Se vre l gen papye, men gen tout lòt ensidan, m mande w kache li, kouvri l, Senyè. Mesye o! An, e timoun sa yo, epi m vin la, m pa prete atansyon a sa non. Pou frè m gen kalite pwòp timoun sa yo ansanm avèk yon fi, gade yo. Kounye a la, madam Nando pa janm gen chans tonbe sou foto sa yo. Lè l gade yo, kòman l santi l? Pou gen de bo pitit gason ansanm avèk yon moun, epi pou dan griyen w vire w kite l, w ale. Antouka. M renmen nou anpil. Kati renmen w tande cheri. Waw. M santi m ap viv. Nan vi sa, si yon moun pa gen frè yo Elochon mèt reponn. Si m pa t genyen l la, anba bal nou te rete Ayiti. E m pa kwè gen anyen k ap chanje l non. Frè m te di w se la m al pran ti bagay pou m fè manje. An m wè sa k gen la. Èske m ap gentan fè manje sa tou? M tou pa santi m byen. E fò m ta fè manje a wi. Kote chodyè yo ye la? Se nou de a. M mete sa la. M al fè manje a men. Mwen m bay sa yo mwen la m bay m konnen. Pito m tann li vini, lè vini la banm eksplikasyon. Paske sa m wè la yo, menm lè gen yo Ayiti, mwen m poko janm konsome yo. Banm tann li vini, lè l vini, la eseye banm eksplikasyon, ma fè manje a. M kite chodyè a la paske mwen lè sa m panse l prèske fini. Kòman w ye la sè m? Mwen anfòm wi freo, kòman jounen an te ye? Anben nou la. Kòman w reponn mwen konsa? Freo? Sè m, m te gen yon ti bagay m te vle pale avè w. E isi moun pa tèlman rete kòmsi ap chita devan òdinatè, rete nan fè bagay entènèt. Tout bagay sa yo gen lè yo, ou konprann? Pase, men ni, gade, ou kite limyè limen, ti limyè sa yo limen, limyè nan kwizin nan limen. Bagay yo, bagay yo pa konsa sè m. Sa vle di jan w vini la ou wè m ap viv la, se anpil efò m fè sè m. Ou pa ka fè bagay yo konsa. Men òdinatè a ankò boule pil kouran, maten, midi e swa òdinatè. Non. Non sè m, fò chanje bagay yo. Lwil ankò, lwil te konn fè, te konn fè m nenpòt on mwa, demi ti galon te konn fè m on mwa prèske 2 mwa sè m. Kounye a menm 8 jou, ou manje lwil kòmsi w te Ayiti. Non sè m. Bon m di w, mwen chita devan òdinatè a, se ou menm mwen wè k poko rantre vin rete m ap espere w. Wi men. Paske m wè li kòmanse fon lè m pa wè w, kòm se li menm m chwazi distrè m, m pa t panse sa t ap deranje w. Wi men sè m, e pa jodi a sèlman sè m, paske chak jou, chak jou prèske w ap fè bagay sa a. Non, m kòman, serye, m kòmanse santi m bouke sè m. Se sè m ou ye, m pa ta dwe di w sa se vre, men sè m, m kòmanse santi m, sè m, m te konn mete 100 pèso kouran, 100 pèso kouran te konn sanse fè m yon semèn, kounye a se 3 jou epi l fini. Non, epi ou p ap travay. Men frè m, konnen depi menm jou m vini an m te di w pou chèche travay. Non, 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 m pa gen tan pou bagay sa yo. Chèche fè zanmi pou chèche travay pou m pa gen tan. Bon, m pa sòti, m pa konn frè m, m pa konn okenn kote, m pa rekonèt pèsòn. Dayè, m pa konn si pou m fè monte, si pou m fè desann. Kote, ki jan m pral fè zanmi sa yo? Depi w vle, depi w vle w ap fè zanmi an, w ap jwenn moun ki pou ede w chèche travay. Men w konnen pou chèche Fednaelle, ou konn kote pou jwenn li nan òdinatè a, sè m. Wi, ou konn kot, ni se pa mwen ki te montre w kòman pou chèche Fednaelle la. Non, sa se jis yon entelijans ki devlope, men yon peyi ou Menm entelijans sa a ou ka pran l tou sè m pou chèche travay nan peyi a. Mwen m pa gen tan. M te kòmanse chèche pou ou dja m pa jwenn. Ou menm ou tou vin yon peyi ou pa gen dwa mare, fò w degaje w. Men non, sa pa rele mare, paske m pa konn Ou pa konn bò kot manman m non, franchman ou pa konn bò kot manman m, paske manman m se yon fanm ki debouye l depi tou piti m leve m jwenn manman m ap degaje l. Kisa w vle m fè? M pa konn pèsonn. Sè m, sè m, sè m silvouplè, gate kouran mwens pou mwen. Gate kouran mwens epi lwil lan, ou gate lwil twòp, ou wè sa m vle di w lan, e vre, silvouplè, ah, tèt mwen kòmanse fè m mal sè m, kite w, m kite w. Sa vle di, se kounye a m pral konprann pwovèb ki di lòm chanje a tou moman. M pa ta janm panse se frè m ki ta fè m travay sa, ki ta pale avè m dwòl konsa, paske l te jwenn m ap gade yon ti fim sou òdinatè l la. Dayè m pa yon moun ki manje anpil non plis, m pa konsome anpil lwil ni anpil magi. Men l di m ti galon lwil te konn fè l 1 mwa, men kounye a li pa ka fè l 2, 3 jou. Mèsi lavi. E sa wi, jan m vini an li tèlman ban m bèl akèy, mwen m panse se bon, bon kote w wè l kòmanse la, m gen enpresyon m p ap gen lapè. Kote w wè l kòmanse la e mele m mele, men l ap voye m fè zanmi li. Sa pou m fè la menm? Se pou m chwazi nenpòt ki moun m jwenn k ap mache, nenpòt moun m jwenn k ap mache, se pou m fè zanmi avè l. Pandansetan, ou pa konn kijan isi ye, m toujou tande y ap di Sendomeng se yon tè ki pyeje. Sanble m ap retounen lakay mwen. Dlo nan je m yo, dlo nan je m yo, dlo nan je m yo, toutan p ap janm seche. Dlo nan je m yo, dlo nan je m yo, dlo nan je m yo, toutan p ap janm seche. Yon repons, yon repons, yon repons, Senyè m ape mande. Yon repons, yon repons. Depi talè a, depi talè a lè frè m fin pale a, m santi tèt mwen ap fè m mal, m pa konn sa m dwe fè. E se pa anyen m fè l, dayè m la, m fè tout sa ki depann de mwen. Bondye, m pa konnen, kòm yo di, kòm yo di si se tè glise, Seyè, kisa m dwe fè? Tèt mwen sitèlman ap fè m mal la, mwen menm pè m pè pou m al di l sa. Sitèlman, sitèlman tèt mwen ap fè m mal la, m santi m antrave, m pa konn sa m dwe fè la non mwen menm. M pa konn sa m dwe fè. Sè m, m dèyè a, m tande w ap chante byen fò. Sè m, pa vin mete m, pa vin mete m nan pwoblèm Sendomeng, sè m. M te pale avè w talè a, m te pale avè w yon fason pou w te konprann mwen. Ou wè sa m vle di w lan? Yon fason pou w te konprann mwen, sè m. Paske Sendomeng moun pa chante fò, moun pa pale anpil. Ou wè sa m vle di w lan, sè m? Paske mèt kay sa a, li pa yon moun ki fasil. Ou wè sa m vle di w lan? Ou pa vin fè moun vin mete m deyò la, sè m. Vreman, silvouplè. Sè m. Sè m, si tèt ou ap fè w mal la, gade sou tab twalèt la, w ap wè 15 pèso o 10 pèso l ye. Achte diklofènak, sè m, pou bay mwen. Antouka, sè m, mwen m pa lo, sè m, m pa lo. Enben, rete nan pa janm konn anyen w Sendomeng. Rete tout tan w ap fè tout tan, rete andedan kay la, la ou pa janm konn anyen. Ou p ap chèche travay, ou p ap fè anyen. Menm yon ti konprime. Men oke, men oke, sè m, mwen m pa, mwen oke, tande sè m. Kounya la ou gen pou wè jou a l ap malmennen m la, l ap repwoche m pou kras manje, menm pou kras lwil. Ou gen pou wè si m ta tonbe mouri, li pral vin di jan m te bon, li pral vin kriye, ap vin pran pòz li te zanmi m, ap vin pran pòz li te renmen m. M pral wè èske si m ta mouri yon jou, l ap gen kouraj pou l ap vin kriye sou kadav mwen. Paske m konnen yo ipokrit anpil, lè y ap malmennen w konsa, ou gen pou wè m ka mouri la, l ap pran pòz se li ki te pi sansib, malgre l konnen kò m pa bon, m voye l achte yon konprime mwen, m di l pou l achte konprime a, l vire do l, l ale l kite m jan m ye a, pa gen pwoblèm. M pral wè si m te mouri èske l ap gen kouraj pou l ap vin fè moun pè, oubyen pou l ap vin sansibilize lòt moun pou l ap vin di jan m te bon. Nonm nan sitèlman ipokrit, kounya jan l sot malmennen m la, m pral. pral eseye, m ap fè kòmsi m mouri pou m wè èske l ap gen kouraj pou, si m ta mouri, èske l ap gen kouraj pou l vin kriye sou kadav mwen. Pou sa l ap fè m la san ke m pa fè l anyen. M lave, m fè manje, m pase, m fè tout bagay, malgre tou l ap repwoche m. Tèt mwen ap fè m mal, li vire l kite m. M pral wè si l ta tounen vin jwenn mwen, m wè èske l ap gen kouraj pou l ap vin kriye sou kadav mwen. Lè m tande l nan pòt la, m ap fè kòmsi m mouri pou m wè èske l ap gen kouraj pou l ap vin kriye sou kadav mwen, pou l ap vin di jan m te bon. Depi m tande l nan pòt la, m ap fè kòmsi m mouri, m ap wè aksyon l. M tande l ap vini. Sè m! Sè m! Kounye a la, lè se pa òdinatè a la, kounye a ou pou wè vantilatè a, lè se pa òdinatè a, ou pou wè se vantilatè a kounye a, pou vè dèyè a, pran pil van, li pa bezwen konnen kouran, kouran k ap boule. Kounye a la, ou pa tande la dòmi l pou ap dòmi la. Sè m! Wouy, Jezi papa, sa pou m fè, sa pou m fè, sa pou m fè, Seyè Jezi papa. Moun nan vin nan peyi a, l pa konn doulè w pou move jan. Hein? Move jan, ti galon lwil mwen. M p ap di anyen. Bon gade, te gon ji nan men, wè. Te gon ji nan frijidè a, wè. Èske w wè? Ouff! Hey, men zen, sa te plen chokola. Men ni, men ni, m annik al nan makèt la sa nan on jou. Bon mwen, on jou l te fè, li fè jedi, li fè madi. Men ni. Sè m! Sè m! Sè m! Gade kouche l. Zanmi, kòmsi sè m kouche tankou se yon mò k pa konn pri dra blan mesye. Sè m! Sè m! Sè m! E li dòmi di. Sè m! Sè m! Sè m, sè m, sè m. He! Sa m panse a ou kwè se ta sa? Paske sè m te di m talè l pa t two byen vre e m konnen li soufri maladi. Sè m, sè m! Sè m, sè m. Sè m, sè m. Sè m. Ye! Jezi! Sè m! Sè m! Ou di se pa dòmi w ap dòmi? Sè m! Ou di se pa non prank w ap pran m sè m? Se pa blag w ap fè? Sè m! Sè m! Sè m! Ah! Sè m! Ooh! Ooh! Sè m pa janm derespekte m. Ooh, sè m tout sa m di l mezanmi pa janm leve tèt gade m non Jezi. Ooh, se yon sè m renmen anpil. Se li menm sèlman m genyen kòm sè. Sa w gen la vwazen? Ooh, vwazen, vwazen, m pèdi sè m. M pèdi sè m vwazen. Kòman w pèdi a menm? Ooh, sè m m al travay, m te kite sè m byen pwòp. Sèlman l te di m li gon ti tèt fè mal, epi m di pou l achte konprime, lè m vini men sa m jwenn. Kòm di, mouri mouri la? Non, esplike bagay la byen vwazen monchè. Di non, gen bagay m poko ka konprann. Wi, paske tout sa m fè la, li pa koute kò l. Talè, kisa l konn genyen menm? Kisa l konn genyen menm? Depi Ayiti, depi Ayiti, sè m gen 6 mwa depi l ap viv avè m la. Ou wè? Epi nou te yon ti pale, epi vini, epi te di m tèt li ap fè l mal, epi m di l achte konprime m al travay, epi vini m vini, men sa m jwenn. Woo, gad sa, gad sa vwazen m. Oh! Gad sa k rive vwazen m mezanmi. Men sa w ap fè la menm, sa w ap fè la menm? Kounye a la, sa pou m ta fè la kounye a la, se mò pou mò, mò ki rive ou mò rive la. Jezi, sa m pral fè? Wi, wi, esplike m, esplike m vwazen, esplike m. Vwazen, m te gentan esplike w deja, vwazen, m te gentan esplike w. Men sa n ap fè menm? Gason e monchè esplike m esplike m di m sa n ap fè. Ey, ou menm, kanpe la. Kanpe la. Mamoun. Sa w sot fè m la a talè a. Tèt mwen ap fè mal. Kite m pale. M pa konprann, m pa konprann non, non, m pa konprann. Non. Talè, vwazen, pawòl pa pou ou. M ap viv avè l depi lè, non, wi m vivan, m pa mouri. Se wè m te bezwen wè, se wè m te bezwen wè nan ki nivo li Talè, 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 non, m pa ka konprann. Non, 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 tande. Non, m pa janm sezi konsa. Vwazen, vwazen, pran ti dlo pou mwen. Non. Talè, talè, chita. Non, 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 kite m pale avè w. Non, kite m pale avè w. Non, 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 talè. Kite m pale avè w. M pa janm sezi konsa. Ou vivan? Wi, m vivan. M vivan. Enben, jwe w t ap jwe avè m? Jwe m t ap jwe avè w. M te bezwen wè èske si m mouri si w ap gen kouraj pou vin kriye sou kadav mwen, valè sa w ap fè m pase la. M te bezwen wè nan ki nivo ipokrizi a rive. Ou poko bwè dlo. Mwen, m ap fè w kite ipokrit. Apati de jodi a, ou sipoze chanje. Fòk ou konnen se ti sè mwen ye. Mwen soti Ayiti, ou ban m bèl akèy. Lè m vin la, ou resevwa m, ou di m, oke, m lakay mwen, m mèt alèz. M fè manje, ou pale. Tout sa m manyen nan kay la se yon pwoblèm. M di w chache travay pou mwen, sa pa enterese w. Epi menm ou menm ankò, w ap imilye m a tèl nivo. Tèt mwen ap fè m mal maten an, m prèske rive. Non, se pou nou aprann bay enpòtans a lavi. Se pa lè moun nan ale pou n ap di jan l te bon, nou te santi. Non, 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 fò m avil ou menm. Paske nou gen sa pou defo, nou lèzòm. Sè m, rad blan se nan mitan fanmi sa lave. Nou lèzòm. Ban m di w, men m te konn eseye pou m pale avè w, pou m te di w, sa pa dwe rive la, ou pa janm prè pou tande m, ou toujou plis sou imilye m. M konprann, ou toujou plis sou imilye m. Ban m di w sa frè m, ou wè, ou sipoze bay enpòtans a lavi. Se pa lè moun nan mouri pou n ap vin di jan l te bon. Tout tan l la, se ba l enpòtans ke l merite a. Se pa jou je moun nan fèmen, epi lè sa pou n ap vin kriye sou kadav li, pou n ap vin fè sanblan, pou n ap montre lòt moun nou te sansib pou li, pou n ap sansibilize lòt moun. Se pandan m vivan pou w renmen m, pou w ban m enpòtans. Se pandan m vivan pou gon seri de bagay pou pa fè m. Men se pa lè m ale pou w ap vin di jan m te bon, jan nou te alèz, m ale m pa di w yon mo. Nou sipoze chanje. E nivo ipokrizi sa nou sipoze retire l lakay nou. Sè m, ou gen rezon, ou gen rezon, ou gen rezon, ou pa bezwen pale ankò. Ou pa bezwen pale ankò. Vwazen, mèsi anpil. E ou menm m ap di w jodi a, depi jodi a m ap di w menm, lè w gen fanmi w, aprann valorize fanmi w, ba l tout afeksyon l merite. Pa tann se lè l mouri pou w ap pran pòz trèt ou, ipokrizi w, pou w ap vin di w te renmen l. Videyo sa a nou pote l pou ou. Pa.